Kòman nou ye, kòman nou ye, m espere tout moun anfòm. Jodi a, nou pral fè premye leson nou. Premye leson an, nou pral montre w tout materyèl ke ou menm w ap gen bezwen pou w kapab enprime mayo. Ok zanmi m, ann ale, nou pral wè sa ansanm, nou pral wè kòman ke ou kapab enprime yon mayo byen fasil. Premye etap, ann ale! Ann ale zanmi m pou n al wè ki materyèl ke w ap bezwen pou w kapab enprime mayo. Nan premye leson sa, e w ap gen chans konnen tout non materyèl ke w ap gen bezwen pou premye etap la. Ok zanmi m, ann ale. San pèdi tan, ann ale pou nou kapab konnen ki materyèl ke nou menm n ap bezwen. Materyèl yo anpil pou byen di w, materyèl yo anpil. Men, m ap ba w minimòm de materyèl ke ou menm w ap gen bezwen pou kapab debite, pou kapab kòmanse ansanm avèk shop ou a, oubyen ansanm avèk biznis serigrafi ke ou vle fè a. Ok, premye materyèl ke w ap bezwen, w ap bezwen screen. Se screen nan ou bwal kapab itilize pou kapab fè, pou kapab enprime mayo la. Se screen nan ke ou menm w ap gen bezwen pou kapab enprime mayo a. Dezyèm materyèl ke w ap bezwen, w ap bezwen yon planchèt oubyen yon moso plywood pou ka mete nan mayo la. Pou ka mete anndan mayo la pou ka bay sipò lè w pral depoze screen nan pou pa gen pwoblèm. M panse nan pratik, n ap gen chans pou nou jwenn tout bagay sa yo. Twazyèm bagay ke w ap, twazyèm materyèl ke w ap bezwen, w ap bezwen yon bagay ki rele plastizòl. Plastizòl la, se penti an, se penti yo itilize menm nan serigrafi pou kapab enprime mayo. Twazyèm, katriyèm materyèl, eskize, katriyèm materyèl ke w ap bezwen pou kapab enprime yon mayo, se yon fè a repase. Se fè a repase a ke ou bral bezwen pou kapab seche mayo ke ou bral seche a. E senkyèm materyèl ke w ap bezwen, w ap bezwen teflon oubyen amyant. Daprè, selon jan yo di l, a teflon oubyen amyant, w ap bezwen papye sa li menm pou kapab seche mayo a. Ok? E sizyèm materyèl ke w ap gen bezwen pou kapab enprime yon mayo, w ap gen bezwen raklèt. Raklèt la li menm, se li menm ou kapab itilize pou kapab pwente mayo a. Se raklèt la ki, m kapab di ki kreyon w, ok? Ki kreyon sa ke ou bral ekri a, epi tou ou menm pou kapab ekri li alèz, alèz, ok? Bon, se anviwon 6 ou, anviwon 6 materyèl ke ou menm w ap gen bezwen pou kapab enprime mayo. Ann ale pou kapab wè kòman sa ye ansanm avèk nou. Nou sot wè 6 materyèl serigrafi ke w ap gen bezwen pou kapab enprime mayo. Sa ke n ap mande w, n ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la. Pa neglije fè sa. Abòne ansanm avèk chanèl la, konsa lè ke nou lage lòt leson yo, w ap gen chans pou jwenn li. Pa bliye pataje videyo sa, pa kenbe l pou ou menm sèl, paske nou gen anpil, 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 anpil bon bagay ke nou pral lage sou chanèl sa. W ap gen chans pou aprann fè mayo nan yon tan byen, byen, byen kout. Ok? Mwen espere ke ou fè sa deja. Abòne, ou menm k ap gade videyo sa, abòne ansanm avèk chanèl la. Like, fè kòmantè yo, epi tou nou menm pou nou kapab vin reponn ou. Ok? Nou espere tout moun te byen aprann ti pati sa, kòman ou kapab enprime mayo, ki tip de materyèl ke w ap bezwen pou kapab enprime mayo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, konsa ke w ap gen chans pou jwenn tout leson.